Zanmi Kesson yo bonswa. E jodi a e mwen vin fè ti pale sa ansanm avèk nou paske e mwen gen kèk oryantasyon ke mwen vle bay e ke mwen twouve l nesesè pou ke m kapab vini jodi a pou m ka fè ti pale avèk nou. Pou m byen di nou, m apèn sot travay. Men, m bay tèt mwen obligasyon sa pou m kapab pale avè nou pa rapò a yon eksperyans ke nou fè jodi a. Ok, m swete ou menm k ap viv Brezil, k ap viv Chili, kèlkeswa kote w ap viv lan, tout sa ke m pral di la yo, yo ap trè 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 bon pou ou. Donk, e ki sa k pase? Jodi a, pandan ke mwen te sanse nan biwo m, epi mwen gen e yon fonksyonè m ki rele m, ki di m konsa ke Kesson, e men gen de Ayisyen la ke ki bezwen pale ansanm avèk ou, Tout sa nou fè pou n eseye eksplike l yon bagay yo pa yo pa ka konprann, vin fon ti pale ansanm avèk yo pou nou. Epi lè m soti, mwen wè 2 Ayisyen ki vini, ki vin fè yon e tranzaksyon e nan Express Multiservice. Donk lè yo rive, yo vin fon tranzaksyon. E yo mande yo kote dokiman yo. E epi gen yonn ki reponn ke l kite dokiman l lakay. Eben, nou di si ou kite dokiman w lakay, nou pa ka fè tranzaksyon sa pou ou, paske e se yon lòd ke nou resevwa nan men e bank santral, donk nou pa ka fè jan de tranzaksyon sa yo si ke ou pa genyen dokiman. Epi lè nou di men e lòt la ki avè w la poukisa l pa fè tranzaksyon an sou non l, lòt la di tou ke li pa gen dokiman. Pa bliye ke Ayisyen sa yo, yo pa kouri plis ke 25 kilomèt pou yo vini vin fè tranzaksyon an. Malerezman, nou pa ka fè tranzaksyon an pou yo. Men, ofon ke m santi, antanke Ayisyen parèy mwen, e mwen te ka, mwen te ka fè yon bagay pou yo. Men, lè ke ou se yon mèt antrepriz, ou gen moun k ap travay sou ou, ou sipoze bay e bon egzanp. Paske yo di byen ke la charite byen òdone kòmans pa swa menm. Mentnan ki sa k pase? Lè ke e Ayisyen ale malerezman, m di bon, m pa ka fè anyen paske se yon lwa mwen, se mwen menm menm ki te di konsa ke mwen resevwa lòd pou ke tout tranzaksyon k ap fèt, fòk dokiman moun nan revize pou l pou l fèt. E malerezman ke m pa ka eseye fè anyen pou yo. Men mwen te eseye eksplike yo, e se sa ke m vini, m vin di nou la, jodi a. Paske m konnen gen anpil Ayisyen, e nou souvan jwenn, mwen jwenn reklamasyon sa yo dirèk, tanto se detanzantan m resevwa yon apèl, swa yon fonksyonè rele m, di m non men sa k pase, men se toujou menm bagay la. Lè w pale Ayisyen an, Ou di ayisyen konsa fòw machake dokiman. Ou pa kap soti lakay ou pou wa pral fè yon tranzaksyon epi ou kite dokiman w lakay. Sèlman pou paske ou prale nan yon biznis ayisyen. Nòmalman mwen di biznis ayisyen paske pou moun ki ap viv Brasilia nou konnen trè byen ke o nivo de biznis nou yo, donk nou pa gen ayisyen, nou pa vrèman gen ayisyen k ap travay nan yo, eksepte youn, e bon, mwen menm pou m byen di nou, m fè efò, m bay, e omwen yon ayisyen nan chak biznis yo, gon ayisyen, si gon ayisyen k vini ki ka reponn. Men o nivo de santral nou an, donk nou pa gen ayisyen k ap travay ladan l, se sèlman mwen menm. Si gon bagay, si m deyò se mwen pou yo rele, si ke mwen nan yon lòt kote, se yo oblije rele m, si gon bagay pou rezoud se pa telefòn. Men o nivo de kèk lòt biznis yo, omwen nou gon grenn Ayisyen ki ka rezoud yon pwoblèm avè yon Ayisyen. Mentnan, jodi an, nou pa t kapab, poukisa? Paske, donk, nou pa t gen Ayisyen ki te ka rezoud pwoblèm nan. An patikilye, mwen menm, e kòm mwen menm m di nou sa, donk m oblije la pou m fè konpli règleman yo ki egziste yo, donk m pa t ka libere yo. Mentnan, kisa m toujou di? Gen 4 rezon ke m pral bay, 4 rezon ki fè lè ou se, kèlkeswa moun ou ye a, ou sipoze mache ake dokiman lè w ap soti. M pral ba w 4 rezon. Premye rezon an, premye rezon an, si ke w pral regle yon bagay isit Brezil, gen anpil kote w ap rantre, si w pa gen dokiman nan men w pou idantifye w, ou p ap rantre. Gon seri biwo, gon seri kote, gon seri sant komèsyal, si w pa genyen dokiman nan men w, ou p ap ka rantre kote sa yo. Mentnan, e sa se premye rezon. Dezyèm rezon ke ou dwe mache ake dokiman nan men w, menm lè Brezil pa yon peyi, anpil Ayisyen yo pran woulib paske Brezil, Ayisyen an, e pa gon imigrasyon vrèman ki ap mache revize moun, ki ap depòte moun, pa gen sa. Donk Ayisyen yo pran woulib pou yo di non Brezil pa gen imigrasyon, pa gen kesyon ke m pral nan mache ake dokiman. Ebyen m pral di w rezon ki fè w dwe mache avèk dezyèm rezon an. Si ke w ap mache ou nan zòn, epi gon bagay ki pase, gon atak, oubyen gon tantativ datanta ki fèt, lapolis nan zòn nan y ap revize. Lapolis gen dwa kanpe w pou yo revize w tou. Mentnan, lè yo kanpe w, yo revize w, yo jwenn ou pa gen dokiman nan men w. Kisa y ap fè? Otomatikman, y ap pran ou kòm yon delenkan oubyen yon bandi. Ou pa gen dokiman, ou pa gen idantite. Enben, ki sa k pase? Ebyen, y ap mennen w nan komisarya, isit yo di sa delegasia, y ap mennen w nan delegasia ki pi pre a pou w al bay yon depouyman. E pou w soti, fòk se yon pwòch ou ki pote dokiman w vini pou ke yo lage w. Si yon Brezilyen soti nan lari a, lapolis kanpe l, yo mande l dokiman l. Li pa prezante dokiman, li pa gen dokiman, y a prale tou dwat ansanm avè l nan yon komisarya oubyen nan delegasia jan nou rele y Brezil la. Y a prale ansanm avèk moun nan paske ou s on delenkan, kòman ou fè pa mache avèk dokiman. Twazyèm rezon ki fè w dwe mache ake dokiman w, lè w ap soti nan lari, ou gen dwa fè yon aksidan, se sa m toujou di tout Ayisyen, ou gen dwa fè yon aksidan, gen dwa gen yon bagay ki pase, epi ou fè yon aksidan, paske nou pa konn kisa lavi ka pote, gen anpil moun ki soti ki pa rantre, gen anpil moun soti ki frape, ki sou fè yon aksidan. Swa moun nan rantre an koma, li pa ka pale, li pa ka bay, men omwen w ap gen yon pyès didantite ki kapab wè ki moun ou ye, ki kapab di men kiyès ou ye, avèk sa yo kapab jwenn yon moun ki pwòch ou. Men si ke ou kite tout dokiman w lakay, ou gon pwoblèm, yo pa ka idantifye w. Ann pran egzanp sa k te pase la pa twò lontan nan ki peyi arab sa, ke yon eksplozyon. Anpil moun te nan lari ki viktim, ki tonbe. Men si moun nan pa t gon yon pyès, menm lè w rive lopital pou yo kouri avè w lopital, si w pa gen yon pyès. Dayè anpil Ayisyen pa menm pale pòtigè. Pou ta di si w gon pwoblèm, ou a di oke men kiyès ki fanmi w, men kote w rete, men non w, men dat de nesans ou, men tout bagay. Anpil nan nou, nou pa menm pale pòtigè. Poukisa nou pa vle mache ak pyès nou? M pral ba w katriyèm rezon ki fè w dwe mache ak pyès ou. Ou gen dwa soti, epi pandan ke w ap rantre lakay ou, gon bagay ki pase nan zòn nan, oubyen swa kay kote w te ye a. Sa ka rive paske sa fèt. Se pa sa m ta swete pou nou, men sa fèt deja. Ou gen dwa wè ou te nan lari epi w ap rantre, lè w rive lakay ou wè se ponpye ki sèke kay ou. Yon dife pran, ou pa ka rantre ankò. Donk pyès ou tout afè w te lakay. Inik ak pyès la w te ka rezoud yon seri de bagay. Enben pyès sa li rete lakay, swa li boule. Ou pa ka rantre la, kay lan izole, ou pa ka rantre. Se kisa w pral fè? M pral di nou bagay. Nou wè m? Sa se bous mwen. Bous mwen pa janm soti nan dèyè pòch mwen. Menm lè m rive lakay, mwen chita sou sofa, li bò kote m. Paske si m ap kouri, tout bagay ki esansyèl yo nan bous mwen. Dokiman m, bagay, kat de kredi mwen, kat bank mwen, tout bagay yo nan bous mwen. Si gon bagay, si m ap kouri, se premye bagay ke m ap pran pou m kouri avè l. Paske se sèl li k ka debare m. Donk li gen tout dokiman m. Mwen gen valiz mwen. Mwen gen valiz mwen. M ap soti, m ap pran lari, mwen pral nan travay. Paspò m nan valiz mwen. An ou pral di e si valiz lan pèdi? Enben, valiz lan, pas, valiz lan toujou avè m. E menm lè m mete l nan dèyè machin mwen, m konnen depi m rive nan travay m ap annik pakin epi m pran valiz mwen, m rantre nan travay mwen avè l. Valiz mwen, paspò m toujou la, bous mwen toujou nan pòch mwen, kat bank mwen, kat kredi m toujou nan pòch mwen. Paske m konnen se sa ki ka debare m. Ou pa kap soti lakay ou pou w kite dokiman w, ou pral yon kote w ap kouri dè kilomèt epi ou kite dokiman w lakay. Nou wè anpil Ayisyen, menm lè w te sou zòn ou, ou te sou katye w, men dokiman ou sipoze nan men w. Ou pa kap soti san dokiman. Donk, dokiman li trè trè enpòtan pou 4 rezon sa yo ke m sot bay la, ke ou sipoze gen dokiman nan men w, mache avèk dokiman. 4 pwoblèm mwen sot di l, gen kote w ap rantre fòk ou idantifye w. E se pa ou k ap pral di ak bouch ou, men ki non w, men ki dat de nesans ou. Fòk yo wè dokiman, e se si fòk se dokiman orijinal. Dokiman kopi pa valab. Kopi pa fèt pou mache. Kopi dokiman pa fèt pou mache. Kopi dokiman fèt si an ka ou orijinal la pèdi, men ou gon kopi orijinal la lakay ou. Isit Brezil ou pa kay bay kopi dokiman nan pyès kote, ou pa ka rantre labank ak kopi dokiman, ou pa ka, gon seri kote ou pa ka rantre ak kopi dokiman. Yo p ap pran l nan men w, yo p ap aksepte l. Dezyèm rezon, si w gon pwoblèm ou bezwen ka idantifye w, ou ka soti nan lari a ou tonbe, ou pa ka retounen lakay, ou bezwen al lopital. Fòk ou idantifye w. Ou ka, yon dife ka pase. Dokiman w te lakay tout pèdi, men li te nan pòch ou, tout afè w boule, dokiman w te nan pòch ou, sa rive anpil moun. Lapolis gen dwa ap fè fouy nan zòn, yo jwenn ou, yo di w idantifye w. Paske y ap chèche yon bandi, yo pa konn kiyès, yo pa konn idantite bandi a, idantifye w. Sa vle di fòk ou genyen dokiman nan men w. Mwen menm se ti konsèy sa m te vin pote pou nou. Mwen swete ke m ap eseye wè si m ka toujou vini ansanm avèk konsèy pou nou. Avèk oryantasyon pou nou. Paske nou gen anpil zanmi ki toujou ap di Kesson voye plis enfòmasyon, voye plis bagay pou nou. E nan jou yo la m ap vini avèk anpil, anpil, anpil bagay pou nou. Sitou sou kesyon de vwayaj, nou wè ke m pa janm pale de vwayaj pandan pandemi an, se paske poko gen anyen konkrè, nou menm nou depan de avyasyon sivil pou nou pale de vwayaj. Ok? Mentnan, e mwen menm, se sa m te gen pou m te vin di nou aswè a la, sou kesyon dokiman, li enpòtan pou nou met konsèy sa yo an pratik pou nou aprann mache avèk dokiman nou. Ok, si w poko abòne avèk chanèl nou an, rantre kounya, abòne epi make klòch notifikasyon an pou lè nou lage yon lòt mesaj konsa ankò, w ap ka jwenn li nan premye men. Mèsi! Se te tout sa m te gen pou nou jodi a. Babay!